Yes, yes, yes. Nou retounen ankò avèk Jimbo, motivatè a. Jodi a nou pral pale de 5 bagay pou nou pa kite kontwole nou. Premye bagay pou nou pa kite kontwole nou, pase nou. Nou pap kite pase nou nou kontwole nou. N ap make sure ke nou rete nan prezan an, ok. Pase nou se pase nou, li gentan pase deja, ok. Se yon bagay ki, se prezan an ki nesesè, se prezan an ki matter, se prezan an ki pou nou rete focus sou li, paske sa ki fèt fèt deja. Kounye a n ap rete konsantre sou prezan nou pou nou kapab vanse. Pa kite pase kontwole w. Pase se ret nan pase. Dezyèm bagay, jijman, jijman lòt moun, opinyon lòt moun pa ta sipoze gen pyès, pyès, pyès efè sou ou. Ok? Sa yon moun di ou pa ta sipoze gen pyès efè sou ou. Pa kite emosyon moun nan pote l sou emosyon pa w. Ok? Sètadi n ap rete sharp focus. N ap rete konsantre, nou pap kite emosyon lòt moun vin antre sou nou, vin deranje nou, vin dekontwole nou nan kote nou sipoze ye a. Twazyèm bagay pou nou pa kite kontwole nou, pa limite pwòp tèt nou. Pa limite pwòp tèt nou. Nou genyen kapasite pou nou rive sa nou vle ye a. Nou kapab sa w reve ye a. Ou kapab nenpòt bagay. Pa ba tèt ou pyès limit. Pyès, pyès, pyès limit. So, se rete konsantre. Sèl ou menm, menm lè yon zanmi w, menm lè yon lòt moun pa kwè nan sa w ap fè a. Men, rete focus, rete branche, pa ba tèt ou pyès limit. So, rete konsantre, fè yon bagay ke w renmen. Fè yon bagay kote ke anndan w di w se sa l vle fè. Ou konprann? Pa ba tèt ou pyès limit. So, rete konsantre, rete focus, rete sharp focus nan sa ou vle fè a. Pa ba tèt ou pyès, pyès, pyès limit. Katriyèm bagay pou nou pa kite kontwole nou. Relasyon. Ooh, mezanmi! Oh. Relasyon, si bagay la pap mache, jete w! Jete w, jete w, jete w, jete w, konbyen fwa pou m di sa? Si relasyon an toksik, pa kenbe l la toujou. Pa kite l kontwole w. Li pap mache, jete w. Paske ou menm, ou bezwen vanse. Ou menm, ou bezwen meyè de ou menm. Ok? Si bagay la pap mache pou ou, vanse. Jete w, pa kite l kontwole w. Se ou pou gen kontwòl pwòp tèt ou. Ok? Senkyèm bagay pou nou pa kite kontwole nou. Pa kite lajan pran kontwòl vi nou. Wi, nou bezwen lajan pou viv. Wi, nou bezwen lajan pou n itilize. Wi, lajan se yon bon bagay pou nou sèvi, men pa kite l pran kontwòl vi nou. Ok? Make sure ke nou jwenn yon aktivite ke nou renmen. Epi answit, lajan an li menm l ap vin aprè. Ok? Lajan an ap fè wout pou l vin jwenn nou. Ok? Men pa kite lajan an fè w ènmi avèk yon pi bon zanmi w. Pa kite lajan an fè w, akoz de lajan an, ou chwazi yon moun pou renmen paske l gen lajan. Men e lè l pa gen lajan ankò, sa w fè? Hein? So pa kite lajan kontwole w. Ok? So, m ap kite nou avèk ti mo pozitif sa a. Pa tann dòmi nan je w, se lè sa a pou al ranje kabann ou. Ooh!